Mèt André Chaleus, anpil moun konnen nan peyi a, nan nivo Senmak, sitou nan depatman kòm avoka. Ayè mèkredi a, li rive mouri asasinen nan zòn Monwi aprè li t ape rantre lakay li nan zòn Delije. Nan okazyon sa, n te genyen posibilite pale avèk komisè gouvènman AI pakè Senmak la, Mèt Venson François, li menm ki deplore sitiyasyon difisil sa e ta fè kwè yo menm nan nivo pakè a, yo te fè demach pou pèmèt genyen 2 jij de pè ale sou lye a pou kapab fè konsta. Men parapò sitiyasyon an te difisil nan zòn lan, yo pa t kapab rive. Nou pral envite w koute deklarasyon Venson François, li se komisè gouvènman AI pakè Senmak. Enfòmasyon an, kote ke yo aprann nou e ke Mèt André Chaleus ta pran nan yon gètapan, e swivan tout vrèsanblans, se yon ak premedite, kote ke Mèt Chaleus te de pasaj pou la, li te sòti di kote de Akayè, li t ap retounen, e lè l rive nan lokalite Vandòm, te genyen 2 moun ki te anbiske, ki tire sou li, epi ki pran li, epi ki asasine l. Se te yon avoka avèk anpil foug, men ki gen tanperaman li, e lè l ap entèvni nan kad yon dosye, l entèvni a tout li menm, a tout fòs li, a tout li menm. Men yo aprann nou, bon, se avoka tou ki nan dosye e ki konfli ki opoze e gwoup Pyat e gwoup Delije. Swivan jan reyalite a te ye a, sitiyasyon te trè tandi aprè asasina e menm jij de pè pa t kapab ale sur les lieux pou aux fins de constat. E evenman sa kòmanse depi jedi, jodi a fè 8 jou depi bagay la anpire, apati de sèt dat, te gen anpil ensandi, yon ventèn kay brile, te gen moun mouri deja. Nou te deja rekizisyone yon jij de pè de la plas pou ale konstate epi pou drese pwosè vèbal pou defere dosye a pa devan le parquet. N ap tann toujou, men sa vin anpire sou yon lòt fè, se de fè nouvo, ebyen lè sa a nou pral rekizisyone jij de pè a pou l ale sur les lieux akonpanye de la police pou fè konstate les dégâts epi drese pwosè vèbal voye bay pakè pou les suites de droit. Nan reyalite ki gen jounen jodi a, akoz de pil chantye lapolis genyen, akoz de efektif redwi, akoz de mank de mwayen, lè sa yo, m ta ka di gen de zòn ki an soufrans. Toujou poze pwoblèm efektif, yo toujou poze pwoblèm de mwayen e yo toujou poze pwoblèm gran grif ki toujou ap sòti sou Kafoupèy, kokorat san ras ki nan nivo Lakwa Peris, ki fè ke chantye yo anpil, Mowo Lyankou kote baz Izolan ap sòti, sa vle di chantye yo anpil ki fè ke gen de soufrans e ki fè nou te pwojte pou ke nou te rankontre avèk kominote a. Nou te gen yon rankont ki fikse pou demen, demen samdi a menm. Nou ta pral rankontre avèk kominote a. Jiska mentnan posibilite a la pou nou rankontre avèk kominote a, pou nou sansibilize yo davantaj, pou nou envite yo vin nan tribinal de preferans, olye ke yo ap fè konfli ame, y ap fè vyolans, paske konfli tèryen pa rezoud avèk zam.